bandi a pa di bagay la. Manti! Manti! Se yon resepsyonis anndan lapolis ki di w manti. Donk sa vle di lapolis ou panse ki pa ka deside bandi yo, se lòd yo pa jwenn? Manti! Lòd yo pa jwenn, manti! Didier Fils-Aimé fè manti. Ou konprann? E m p ap kouri di l tou pou yo desitire bandi ni tire bandi. Tande m byen. Si w pral di m ou pral tire nèg yo, Guy, Guy Wewe, nan tenten w ap pase m wi. Mande m sa k fè sa. M poko janm konnen yo touye koulèv nan ke. Konbyen fwa w konnen yo touye yon koulèv nan ke? Nan tèt yo pran l. Vwala. Ou pa ka di m ou pral touye ni Ti Lapli, ni lòt, ni lòt. W ap pase m nan betiz. W ap kòmanse arete nèg k ap vann yo zam yo. Nèg k ap vann katouch yo tou? Wi. Ki nèg k ap vann yo? Yo konnen. Ah, Guy Wewe, mwen di w yo konnen. Guy Wewe, yo konnen wi. Yo konnen. Yo konnen. Ou konn kijan pèp ayisyen an ye? Pèp ayisyen an, anpil ladan yo, yo annik jwe. Kòmsi jan y ap jwe a. Ey, se pou yo detwi sesi, se pou yo detwi sela, e pou yo detwi sela. Bay menm jan tou. M ka kanpe, m di nan Nouvèl Ayiti a, gon seri de jounalis. Depi Bondye ban m souf mwen la, yo p ap vin Ayiti. Tout moun konnen jounalis avèk lapolis ki kraze peyi a. Gon seri de jounalis p ap vin Ayiti. Depi Bondye ban m souf, e Bondye ap ban m souf nan Nouvèl Ayiti a. Ou konn pou ki rezon? Lè w kanpe, ou soti pou detwi yon pèp avèk yon mikwo, li di. Ban m di w, an me 2024, an me 2024, 9 me m kwè, je crois, pi gwo kado m pral jwenn nan lavi m pandan 28 me e fèt mwen, se pi bon zanmi m wi k pral voye al tire pitit gason m wi, Aprofil ki te ka Aristide la. Komisè Gauthier wi, Livenson Gauthier wi zanmi m, kòmsi la m pral di w Gauthier pa t zanmi m, poutan Gauthier bon zanmi m li te ye, nan paske l tire pitit mwen an m pral, non. Lè w di l tire pitit ou sa vle di sa? Livenson Gauthier voye tire pitit mwen. Epi sa l pral fè pi tris, lè m rele l nan telefòn mwen di l se pitit mwen, e l konnen pitit mwen pa konn vòlè, l konn tout bagay, li pale avè m nan telefòn, apre sa l fèmen telefòn li. Ki sa li gentan mouri? Oh, bon, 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 li voye nèg li yo al touye l, yo gentan touye l. E yon moun ki pral di m Livenson Gauthier pa Men pa bliye Primo, tout moun konnen se jounalis avèk lapolis ki kraze Ayiti. Jounalis avèk lapolis se yo menm ki kle, se yo ki kraze peyi a menm, pa gen lòt, pa gen lòt. Pa gen lòt, pa gen nèg yo kraze peyi a yo fini. E sa fè m di w gen jounalis e mwen di l. Ayiti pap pou ou. Ret la. Paske tout lè m tap kriye nan Facebook la w te wè m tap kriye de je m te wouj e jounalis ou ye. Ou renmen pale sou tout ka moun ki mouri. Poukisa pa m nan w pat pale sou li paske Gauthier te zanmi w. Jodi a m vin wè pa gen jounalis vre. E Nan ki kontèks pitit ou a mouri? Èske w ka fè yon ti eksplike nan ki kontèks? Sa yo di w, sa yo eksplike w? Bon, anyen, kisa pou yo eksplike? Èske se nan patwouy oubyen te gen yon rechèch k ap fèt? Non. Te gen manda? Tande m, non. Pitit mwen an kay nyès mwen. Taba. Nèg yo annik, nèg yo an, yo pran, yo vin chèche yon lòt ti egare t rele Boje. Yo di yo pral ba l travay. Podyab, li pa konnen l bezwen travay. Malere wi. Yo tou ap byen ansanm. Ou konn sa yo fè? Yo bay, yo konnen lòt ti gason an, manman l se moun Latibonit. Ou konprann? Sa vle di moun Latibonit ka manje l. Yo bay kò pa, yo ba yo, yo bay kò pa ti gason an. Moun Latibonit lan, pitit moun Latibonit lan. Kò a? E de yo tiye? Twa. Twa yo tiye ansanm? Wi, twa jèn ti gason. Yo bay. Pami yo pitit pa w la? Ya, yo bay manman ti nèg Latibonit lan kò l. Yo pale a manman an, rale l sou fè l, di e pa fòt yo, e pa sesi, e pa sela. Kounye a, manman an li menm pa konnen tou jan bagay la prale a, si te gen yon ti kòb ki bay. Ou konprann? Men yo panse li, Gauthier panse sa t ap pase konsa. Non monchè. E pa w la, pa w la, yo pa ba w pa jwenn kò a? Gauthier t konn sa l te fè avè l, li genlè te bou, li te manje l, fri l li manje l a bannann. Ou pa jwenn kò a? Non, li pa bay li. Gauthier di pa bay li. Mwen, ou wè sa m ap di w yo, mwen gen prèv. Si yo te bay kò a, ap gen plis bagay, paske depi yon moun mouri yo bay kò. E pa vre. Bon, wè si yo te bay kò a, sa k pase Gauthier a, l pa t ap pase l. arete l, imilye l, flanke l nan prizon, li pa t ap rive l. Paske gon bagay misye pa t konnen. Misye pa t konnen si mayo te sou do pitit mwen an, yo te pran l pou mwen. San pitit mwen an kote a m te fè grate l vin a san yo mwen, se sa l pa konprann. M te fè al Leyogàn al antere l nan lakou m, yo antere yo nan lakou m wi. Fè antèman senbolik pou pitit mwen an. Ya. Ou konprann? Apre yon mwa, yo imilye Gauthier menm jan l te imilye kadav pitit mwen an, arete l, flanke l nan prizon. Avanyè la m tande gon bèf ki antre la anndan komisarya, yo kouri tankou chen plen depi yo frekan. Nan komisarya Leyogàn nan? Non, Taba a. Yo fèk kare wè bèt, kòchon gen pou vin bat yo anndan komisarya a tou wi. Gen de moun ou pa tiye, gen de moun ou pa detwi. Nèg yo detwi twòp jèn anba a. E nèg yo konnen, pandan m ap di sa la, m ap salye jèn Théodat, ou konprann, e m ap salye Frantz Théodat, ansyen majistra Taba a. Nèg yo konnen batay mwen batay pou Taba komin. M batay pou Taba komin. Ou pa konprann? Pou mwen se Taba pitit mwen pral tonbe, li fè m mal anpil, li tris. E ki moun ki komisè Taba, bon zanmi m. Se yon nèg yo pran yo voye li Pòtay Sen Jozèf. Apre w fin kite mache anba, m konnen. M plonje. M di frè m m pa vle kote w ap travay la frè m. Li di enben la yo voye m wi gade. A telefòn mwen, m rele. M di non Gotye pa ka ret kote l ye a. Rapid yo bay misye transfè yo retire l kote l ye a wi. E nèg sa wi t voye tire pitit mwen an. Sispann kite fanmiy nou ak zanmi nou nan fè nwa ann Ayiti. Avèk yon sèl klik, ou ka voye yon kit zola pou yo. Gen yon bèl televizyon 43 pous, vantilatè pou frechè, ak anpoul pou kay la klere tankou lalin. Sa k pi bèl la, ou ka peye depi Etazini ak Zelle, kat de kredi oswa MonCash. Se pratik, se rapid. Ou pase kòmand ou kounye a, note 2 nimewo sa yo.